Bonjour ou bonsoir, sa pral depan de lè wap gade videyo a. Pa bliye abòne a chanèl la e toujou sonje ke chanèl sa la pou pote tout enfòmasyon kap pase sou sitiyasyon peyi a ap viv nan moman yo la. Misye Elik te kòdonatè pou phtk nan depateman Latibonit lan, lè te gen kanpay elektoral la. Bat bravo pou lajenès. Fò nou pran ti souf tanzantan. Èske w konprann? Lè ke Jovenel Moïse vin eli prezidan, ebyen, Herby Dalancourt, ki te kòdonatè jeneral o nivo de Latibonit, yo vin mete misye direktè depatemantal de Latibonit. Bon patnè Cholzer Chancy, bat bravo pou lajenès. Misye te kòdinatè jeneral Oktanòl, hein? Wè, wè. Calix Valentin se ti dam, ti Derissin Oktanòl, se li l te tiye a. Misye te kòdonatè jeneral phtk o nivo depateman Latibonit lan. Aprè Jovenel vin prezidan, misye vin delege depatmantal. E misye Dalankou li menm se yon nèg ki soti anndan, ki soti nan Jibile anndan Raboto. Hein? Men yo fon reyinyon, nèg phtk yo, yo fon reyinyon ak Dalankou, Herby Dalancourt. Men Dalancourt a son nèg menm jan a Cholzer Chancy, misye pa kwè nan zam, tankou al touye moun, misye pa fin kwè nan sa. Yo fin fon reyinyon avèk delege depatemantal la, ki se Herby Dalancourt, nèg yo di ke Youri Latortue son trèt li ye, Youri Latortue son trèt li ye, y ap bezwen pou yo pran Latibonit la nan men misye. Aranje kou mèt Jan Jak, fò misye aranje l pou l pran nèg nan baz Raboto yo, swadizan ki pwòch Youri Latortue yo, ame nèg yo, bay nèg yo tout mwayen yo vle, epi dikou pou yo pran depateman Latibonit la. Ou ka di tout sa w vle, Youri Latortue mwen menm, e pa politisyen m renmen. Men ou pa janm ka pase w pou di ke l pa li pa li pa yon nèg ki konn li. Ou pa ka di ke misye li pa teknik. Misye pi fò pase yon pakèt nèg ou wè k nan Ayiti a. Lè m di fò a, sètadi li menm e li pa gen vwa nèg yo, men li menm li konn fè kout plim. Li pi entèlijan, sètadi si w ta yon politisyen eklere, si l etidye Kanada, sa vle di l nan estrikti a, men li plis entèlijan, sa vle di se yon nèg si l moute dosye l, li gen agiman. Ou menm si w konn politik, w ap ka konprann sa l di a, men si w pa konn politik, w ap di e menm vòlè sistèm yo, e menm si e kou politik pa l li fè, men nan sa l ekri yo, l pa bay manti. Sa e moun ki konprann politik ki konprann avè. M pa gon pwoblèm ak grenn politisyen, m toujou di nou sa, m gen pwoblèm avèk yon sistèm. E anndan sistèm nan, ou jwenn de moun ki gen defo vrèman, ki se vòlè, ki se tout bagay vrèman, men genyen ki konn bay bon kout plim, e genyen ki konn fè ankèt. Nou pa ka pase sou moun sa yo pou n di yo, pou n trete yo nenpòt kòman. Youri a li menm son nèg, lè l avè w, l ap vann tout nanm ni avè w, men depi l pa avè w tou, li prè pou l detwi w a la segond. E tou lè mwayen son bon pou li, pou l reyisi kou pa l la, l pa nan jwèt a moun. Se men yon politisyen konsa misye ye. Lè l avè w, li prè pou l manje, pou l retire tout dan l pou l batay pou ou. Men depi l pa avè w, paske se yon politisyen fewòs, se yon bèt. Men lè l pa avè w tou, l ap takle w, w ap di e sèl grenn nèg ou te gen, nan tout nèg ki bò kote w pa itil anyen, e sèl Youri si l te la ki te ka sove w. Paske misye se yon bèt politik nan sans sistèm peyi Dayiti a. Mwen kwè 80 pousan nan dosye Youri Latortue moute e li met deyò se vre. Nou mèt kwè nan sa m di nou an. Trè entèlijan misye ye. Men, gwoup li apateni yo, li menm tou, jan l bezwen kontwole a, nèg sa yo tout ap rich, paske depi w nan antre nan ona, ou nan prete, ou nan fè pil milyon, sa w ka di la? Men, pa ekate konpetans misye. Misye militè, l entèlektyèl. Sa nou pa ka pase pa sa pou n ap di, e pou n ap di nenpòt bagay. E l vin la vre, la nan Monreyal la, li loreya vre nan inivèsite Monreyal la. Pa jwe a sa. Trè entelijan. E li gen dwa entelijan, men l entelijan tou, nan tou lè de sans. Fò nou pa jwe a bagay sa yo konsa tou, medam, matmwazèl e mesye. Mouvman lajenès n ap mennen an tou, pa panse n ap annèke rive epi nou ateri bloup! Batay tèren an, fò nou fè l. Paske jounen jodi a, batay la dyalektik, men batay la gen pou l ame tou, paske gon lè k ap rive nou oblije gen galil nou ki nan do nou, si yo anpeche nou pase, pou nou pase. Sa nan kenpòt bon sistèm, tout ti mafya nou wè ki nan twazyèm sikonskripsyon, nan dezyèm sikonskripsyon, ki nan ti bwa, yo tout ap depoze lèzam. Èske w konprann? Misye di m si m di Youri pa vòlè. Mwen menm ki jan m di bagay konsa la? Mwen menm ki jan m di sa la? Bon mwen m se youn nan nèg ki pral ki ap ankete sou Youri, k ap ankete sou tout moun, epi pou wè m vin la m ap dedwane politisyen ayisyen. Ou kwè w ap janm wè bagay sa la? Ou fou pitit gason m. An nou pati, an nou rete nan Latibonit. Nèg yo mande delege depatmantal Latibonit la, Herby Dalancourt, batay, fè sa l konnen pou l pran tout Latibonit la, sitou baz Raboto, nan men Youri Latortue. Di w ap gen zam, w ap gen lajan. Herby Dalancourt di, a! Herby Dalancourt di, a, mwen menm, m tankou Chalzè Chansimye, m pa fin kwè nan ame moun yo non. M pa wè kiyès mwen menm pou moun te ka pran m pou vin mete m nan bagay sa. Sa nèg yo fè, nèg yo fout misye atè a la segonn. Si w mande m èske Herby Dalancourt toujou delege depatmantal, m ap di w non. Nèg yo nome Jean Osner Amizial. E Jean Osner Amizial la, se misye ki te majistra enterimè, lè m ap pale de majistra enterimè, e misye ki te responsab meri Gonayiv la, epòk Michel Martelly, lè manda mè yo te fini. E Amizial nou wè a, se nèg ki grandi a Michel Martelly, ki grandi ak Youri Latortue. A lepòk, m pa konn si se nan fi, nèg sa yo te gen pou y al nan bakaloreya. Youri Latortue, Amnizial, tout nèg sa yo te nan menm baz. Epi, tout nèg ap di yo wi, y ap mete prezidan a lepòk la an difikilte, men p ap gen egzamen. Vè minwi, Youri Latortue kite tout nèg yo nan batay Gonayiv. Youri Latortue moute moute l Pòtoprens, l al bakaloreya. Li kite tout nèg yo, tout nèg yo ret dèyè, li menm l ale. Youri Latortue sa yo depi l etidyan, elèv, li gen may, li pi entèlijan ke nèg yo. Li kite tout nèg yo nan Gonayiv k ap fè bwi, di konsa yo menm depi yo p ap fè egzamen bakaloreya, paske y ap mete prezidan an difikilte, y ap mete, m pa konn si se nan fi, m bliye si se Pwospè, m pa sonje ki prezidan. Misye veye tout nèg, li demake nèg yo vè 11 è diswa, minwi, 1 è di maten, li gentan moute moute l Pòtoprens, li vin nan egzamen. Afè nèg Gonayiv ki rete w double ane a, sou baz ke ou pa nan bagay prezidan. Depi lè misye elèv, l aksyonè. Ebyen, mèdam, matmwazèl e mèsye, Jean Osner Amizial, misye toujou la a lè aktyèl, delege depatmantal Latibonit, yo vin nome misye, yo met Anbè Dalankou, yo retire misye. Enben, Osner Amnizial ki se bon zanmi Latibonit, ki se bon zanmi Youri Latortue tou, e m ap poze tèt mwen kesyon sa, e mwen menm ki poze tèt mwen kesyon sa, m ap poze tèt mwen kesyon, lè ke l te majistra enterimè la, m ap mande si se pa t menm Youri Latortue ki te bay Michel Martelly referans li menm. Sa e mwen k ap poze tèt mwen kesyon sa, paske Youri Latortue te nan PHTK. Li te konseye Jovenel. Li te konseye Michel Martelly. Si Amnizi a lepòk sa a vin majistra enterimè, sè ke ou menm te gen de bon rapò. Sa se mwen menm k ap fè analiz mwen. M jis ap poze tèt mwen kesyon, èske Jean Osner Amnizial, aktyèl delege depatmantal de l'Artibonite, pa chwa Youri Latortue, lè ke prezidan de la Repiblik la te chwazi fè l mè enterimè a? Medam, matmwazèl e mesye, towo sa a ki rele Amnizial la, plis ekip nèg Chesnè Pierre yo, direktè ona a, hein? Dayè, fò m di nou, Chesnè Pierre, misye te direktè meri Gonayiv la, sou Jacques Topa. Epòk Jacques Topa te mè de, lè m mè la, majistra, hein? Epòk Jacques Topa te majistra nan Gonayiv, ebyen se Chesnel Pierre, aktyèl direktè ona a, ki te direktè meri Gonayiv la, hein? Paske te gon bagay a lepòk, Topa, yo te fè l majistra, se kòmsi se yon echanj ki te genyen. Nou konn eleksyon Ayiti, se kòmsi se yon echanj ki te genyen, paske katèl Mokrena te kite genyen eleksyon an 2006. Yo di a, E konsa bagay la ye, ban m Topa nan Gonayiv, n ap bay Wilson Jeudi nan Dèlma. E konsa bagay la, e konsa bagay la ye. Premye eleksyon Wilson Jeudi nan Dèlma, se pa t yon eleksyon kredib li te ye. E kòmsi yon boukantay ki te fèt. Kòm Wilson se nèg Gonayiv tou, yo di ann lage sa Dèlma, epi ann lage Topa Gonayiv pito. E konsa bagay la te ye alepòk. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, Jean Osner Amizial, ki vin direktè depatemantal de Latibonit, Chesnel Pierre, direktè ona, Arios Jean Charles, ki se m gen dwa di w e youn nan nèg ki responsab bagay gangan prezidan an, ansanm avèk Prophane Victor, dayè nèg sa yo ki bay gangan k ap travay pou Jovenel Moïse. Kounye a la, kounye a lè m vin a foto kote Martine Moïse nan lakou Souvnans, nan lakou yon seri de lakou anndan Gonayiv ap fè sekrè lè te gen manifestasyon, ap rele sen, ap rele, ap fè yon seri de bagay. Kounye a nou pral di kote m jwenn bagay sa yo? Ou wè peyi sa a, medam, madmwazèl e mesye? E pa ti peyi piti nou pa gen la a non. Bon, manifestasyon premye novanm 2009, 2019, ebyen Chesnel Pierre, Ariel Jean Charles, Calix Valentin, Prophane Victor, nèg sa yo rele gang yo, nan latèt gang sa a te gen Paul Dahen, misye tire sou manifestasyon ki t ap òganize Gonayiv alepòk la. E nèg ki t ap òganize bagay sa a, e manifestasyon sa a, se te nèg Renald Nawèl yo, nèg Antwàn, nèg Fritz Dezi yo, nèg Jak Woubenn yo, nèg Didye Pyè yo, nèg Asèn Dyejis yo, nèg ansyen depite Mokrena, e Makendi Pyè Jan Lwi, Makendi Pyè Lwi, se nèg sa yo ki t ap òganize manifestasyon sa a alepòk. Premye novanm 2019. Ebyen, Paul Da li menm, misye tire sou manifestasyon an, lè sa a gon ti machann, gon ti machann pen ki pran bal e misye mouri. Misye mouri bò lopital la, pwòch inivèsite UPAG la. Inivèsite UPAG la nan Latibonit, se yon inivèsite, lè yo di UPAG, ou ka bagay li kòm Inivèsite Piblik Atibonit. Premye novanm, sa vle di gwo premye novanm, nèg yo pou yo jwenn mò yo, fèt dè mò yo, yo aranje yo, yo aranje yo touye ti machann pen an. E ti machann pen sa nan lè manifestasyon sa m di nou li mouri nan ri bò lopital ki pwòch inivèsite UPAG, inivèsite piblik Latibonit. M di nou sa deja. Ok. Medam, madmwazèl e mesye, mwen di nou, pa gen moun k ap di nou sa ankò nan pyès radyo nan peyi a. E mwen di nou depi nou wè yon ponp ki rele go nan peyi Dayiti, dayè lè m t Ayiti m pa t konn ponp sa, m pa t gentan konnen l. Mwen di nou depi nou wè yon ponp gaz ki rele go nan peyi Dayiti li pa pou pèsonn ke Michel Martelly. Menm si w te wè se yon chany ki responsab go a, pa di se pou mèt chany nan, pa di se pou chany nan li ye, se pou Michel Joseph Martelly. Èske w konprann? Ou anglè, ou anglè, teknisyen an ekri, thanks to support, bat bravo la jenès. Ah, teknisyen monchè. Anvan w ekri anglè sa, teknisyen, rele konpatriyòt Lolo pou l di w kòman pou ekri bon anglè a. Teknisyen pa fè erè sa ankò tande papa. Si w ap ekri yon bagay konsa, rele Lolo pou l di w kòman pou ekri bon anglè. Thanks to support us. Ou fè anpil fot la teknisyen. E pran, fè fon ti jere sa, hein, teknisyen. Men m konnen ou konn li ti anglè w byen, m konnen ou pale ti anglè w byen, ou ka fè yon 30 minit konvèsasyon. Men teknisyen, pa ba nou sa kòm ekriti nan lang la, teknisyen. Èske w konprann? Amnizyal, Michel Martelly mete misye responsab gwo ponp gazolin nou wè k rele go nan Gonayiv la. Medam, madmwazèl e mesye, si nou ale, e fò m ba nou ri a. Ok. Nan avni dè dat, hein? Nan avni dè dat. Sa ap ekri w, ap rele w pa ekri sa. Gwo ponp gazolin sa m ap pale nou an ke Amnizyal, direktè depatemantal de Latibonit la responsab la, se nan avni dè dat. nan kwen Dèdò. Nan kwen Dèdò sa, gon restoran, gon Unibank la tou, ki se pou frè Amnizial la k rele Nesly Amnizial. Sètadi frè direktè depatemantal Latibonit la ki rele Nesly Amnizial la, misye nan kwen Dèdò, misye gon restoran avèk yon tout yon Unibank la tou. Ebyen se la ponp gazolin Michel Martelly a k rele Goa ye, li bay direktè depatmantal la ki se Amnizial, ki se Amnizial responsab. Ebyen nan ponp gazolin sa medam, matmwazèl e mesye, se de 4, gen 4 nèg ki a gwo galil fann fwa yo, des armes de guerre. Se yo k ap bay sekirite ak gwo bagay kagoule ou pa janm wè je nèg sa yo. Bat bravo pou lajenès. M te oblije fè yon desann nan Gonayiv pou m al wè dezòd nèg sa yo ap fè nan Gonayiv. M te oblije desann. Bat bravo pou lajenès. Medam, matmwazèl e mesye, Avni dè dat. Men e sa m di zanmi m. Se avni dè dat wi m di, m pa di lòt kote non. Nan avni dè dat. Aprè Kwen Dèdò, Kwen Dèdò kote frè direktè depatemantal de Lwès, de Latibonit la k rele Nesly Amnizial la, li gen restoran, li gen Unibank. E la wi m di w tonton, Kwen Dèdò. Bon e pa, bon, Kwen Dò. E pa nou tou. Bon nou konn bagay yo epi n ap fè m la mesye. E pa nou ankò k ap ekri bagay yo anba live la. Bat bravo pou lajenès sèlman. Ou konprann? Kwen Dò, Kwen Dò, Kwen Dèdò, se, m pa moun Latibonit, men m ba nou l jan l ye a. Kwen Dò. Ou fin pale cheri. Ala m gen anpil moun Latibonit anba live la. Bat bravo pou moun Latibonit yo. Paske mwen avan yon nèg Pòdepè ap rele m yo di a kilè w ap live, e men nou tout nan kwafè yo la, se ou nou met nan gran ekran la wi. E pa de fanatik non, pa sot nan tout kot peyizan yo vini, yo vin chita nan kwafè a. Sa vle di, pawòl lajenès la, li rive kay peyizan yo. M pa t ba nou blag kote ti granmoun nan di, ah, pitit mwen, men chen k rele Mòhann nan. Mòhann, wi granmoun nan rele. Mòvann l ap di l di Mòhann. Sa vle di tout ti granmoun mwen yo k pa gen dan andeyò nèt, yo konn yon sèl randevou k genyen, se nan Mòvann Live pou yo alèz. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, mafya yo nan peyi Dayiti, yo ap blanchi kòb la nenpòt kèl mwayen. Yo moute gwo ponp gazolin yo k rele Go, ebyen ki lè w al chèche konn ki mèt Go a, se pou nèg Joseph Michel Martelly yo. Epi yo bay direktè depatemantal Latibonit la responsab, ou menm menm w ap panse e pou direktè depatemantal Latibonit, yn fwa ke w konnen pou direktè depatemantal Latibonit, kèlkeswa sa k rive w ap di e pou peyizan w, epi moun peyi w, ou p ap ka fè iks, ou p ap ka fè igrèk, men sa k Ayiti a wi. Konsa tou gen dwa yon nèg la pran menm Go sa, l al bay direktè depatemantal depatman Sid lan responsab. Ou gen dwa wè l fè Sidès la, l ba l responsab. Ou gen dwa wè l pran direktè depatemantal Grandans lan, l ba l responsab. Epi kounye a la, depi e ou nan zòn nan, ou tout moun wè, ah, direktè depatemantal la gon bèl ponp gazolin ki rele Go l ouvè, manti. Mèt yo, se bòs Michel Martelly, nèg sa yo ki met tèt ansanm ki kraze kòb Petro Caribe a. Ou konprann? Sa la ou wè nèg sa yo patnè menn yo pa vin regle anyen non. Yo pa gen près nan peyi a pou denonse bagay sa yo. M pa di nou Anèl Belizè rive Gonayiv.